Bondye beni nou, Bondye beni nou. Sa se frè w la, zanmi w, frè Yvenet a. Nou salye chak moun. Nou salye konpatriyòt nou yo ki ap viv espesyalman an Repiblik Dominiken. E jounen jodi an nou chwazi fè yon lòt videyo pa rapò avèk jan sitiyasyon ki ap dewoule an Repiblik Dominiken antre Ayisyen avèk Dominiken. Nou konnen kisa chak grenn Ayisyen ap andire. Jounen jodi an, nou vin pote yon lòt konsèy pou ou. E nou p ap fè politik, men nou kapab jis pote yon konsèy pou ou e pou w wè kisa k ap bon pou ou. Lè w vin gade, w ap imajine w, w ap wè 100 pou 100 biznis k ap fè Repiblik Dominiken rantre kòb, se majorite se Ayisyen k ap travay ladan yo. Ban m di nou yon pawòl. Ou wè respè w, se ou menm ki chèche l bay tèt ou. Se pa moun ki chèche respè ba ou. Se ou menm dabò ki chèche respè bay tèt ou. Sa m vle di pa la, nou menm nou kapab jwenn respè nou nan men Dominiken. Kòman w pral chèche respè w nan men Dominiken? E m panse sa kapab vrèman di, si w gade w wè w pase yon semèn lakay ou, ou genlè pa jwenn manje pou manje, kay ou p ap peye. Men, m panse, nan ou menm tou ou kapab fè yon refleksyon. Kòman w pral fè refleksyon an? Ou konnen ou fè yon mwa travay. Mwa travay la ou fè l pou w met manje nan kay ou avèk pou w peye kay ou. Se lè w pral jwenn respè w. Lè w fin mete manje nan kay ou. E m ta swete ou menm k ap tande videyo sa ou pataje l pou majorite kèlkeswa Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominiken tande l. E lè w fin mete manje lakay ou, ou peye kay ou, epi fè vwa nou fon sèl, paske nou kapab fè vwa nou fon sèl, nou fèmen depi se magazen ki gen, kèlkeswa w te konstriksyon, kèlkeswa sa l te ye a, kèlkeswa Ayisyen k ap travay nan yon biwo, kèlkeswa kote w ap travay, nou fè vwa nou fon sèl, on sèl, on sèl, on sèl. Nou pase yon semèn pou pi piti, menm 3 jou nou ta pase. Nou pa al travay pou wè si nou p ap jwenn respè nou nan an Repiblik Dominiken. Nou menm nou fèmen tout biznis, tout travay ki genyen, kèlkeswa kote yon Ayisyen t ap travay. Nou fè vwa nou fon sèl, nou mete manje lakay nou, epi nou di semèn sa nou pa pral travay. Pou wè kijan nou menm nou n ap gen valè nan je Dominiken. Paske jounen jodi an, ki fè n ap soufri konsa, se paske n ap pè pou n pèdi yon semèn travay. Nan pè n pè pou n pèdi yon semèn travay la, e konsa tou, nou vin pèdi dignite nou. Nou vin pèdi valè nou an Repiblik Dominiken. Men infwa ke nou chwazi, nou chwazi pou n pèdi yon semèn travay, nou fè vwa nou fon sèl, kèlkeswa w t ap viv Babalo, La Romana, Santiago, kapital, Higüey, kèlkeswa kote w t ap viv lan, kèlkeswa w te nan kanp, Punta Cana, Bajaire, kèlkeswa kote w ye, ou t ap viv, fè vwa nou fon sèl. Nou fèmen tout konpayi konstriksyon, tout konpayi kèlkeswa kote w t ap travay. Depi se Ayisyen w ye, w fè yon semèn nou kanpe tout konpayi sa yo, nou pa al travay ladan yo. Epi pou wè kijan nou menm nou t ap jwenn valè nou. Sa se, imajine w, Dominiken pa pral fè travay di pou ou. Dominiken pa pral redi anba solèy pou ou. Dominiken pa pral koupe kann pou ou. Dominiken pa pral nan leve blòk pou ou. Li pa pral nan fouye sapat pou ou. Li pa pral nan basya pou ou. Tout bagay sa yo se Ayisyen k ap fè yo. Tout bagay sa yo se Ayisyen k ap fè Dominiken ap pwodui konsa. Men poukisa nou menm nou pa ka chache valè bay tèt nou? Poukisa nou menm nou pa ka chache valè bay tèt nou? Ann chache valè bay tèt nou. Antanke Ayisyen, nou kapab bay tèt nou valè. Nou kapab bay tèt nou respè. Ann chwazi bay tèt nou respè. Ann fè vwa nou fon sèl. Si n ap fè yon semèn nou kanpe tout konpayi nou, nou menm Ayisyen yo, nou kanpe tout konpayi nou pa pral travay, nou fè vwa nou fon sèl, nou pa al travay. Epi pou w wè kòman ou menm w ap gen valè antanke Ayisyen. Pou w wè si yo p ap met tèt yo ansanm pou yo ba nou papye nan tè a pou n sikile menm jan tout lòt nasyon yo ap sikile nan peyi a. Ann chache respè a bay tèt nou. Se nou k pou chèche respè nou. Se pa moun k ap pran respè a ba nou, men se nou menm dabò ki pou chèche respè a. M swete ke nou konprann mwen. Bondye beni nou. M ap mande w, ou menm k ap tande videyo sa, pataje l, pataje l pou l rive nan zòrèy kèlkeswa Ayisyen. Epi, n ap mande w abòne, like, pataje pou plis enfòmasyon. Bondye beni nou. Mèsi.